Bonjou, bonjou, bonswa tout moun k ap gade nou nan lè sa. Nou salye w nan non Bondye lavi a ki gen tout pouvwa. Jodi a nou la pou n pataje avèk ou yon ti videyo, ou menm ki sòti ki antre, di Bondye mèsi, ou te dòmi ou leve, di Bondye mèsi paske gen moun ki dòmi ki pa leve, gen moun ki sòti ki pa rantre. Men ou menm e ou dòmi ou leve, Bondye, Senyè a fè w gras. E n ap envite w gade avèk nou jodi a yon ti videyo. Nou deja di w si w gen fo dan silvouplè retire l pou nou paske gen anpil bèl pawòl ki pral tonbe la. E nou pral pataje avèk ou 20 pwovèb kreyòl. Si w se Ayisyen natif natal, ou pa ka pa konnen pwovèb sa yo. Ann ale, nou pati. Chat konnen, rat konnen, barik mayi a rete la. Chak pwovèb nou ba ou, n ap ba w yon ti detay de li. Ann ale. Sa sa vle di? Ou menm k ap mache bay pasi pala. Konprann? Lè ti Jan konnen w, ti Jak konnen w, ti Pyè konnen w, sa vle di, tout gentan konnen w, menm lè ou ta gen pou fè bagay serye, yo pral pran moun lòt kote. Men ou menm, ou te gentan gaspiye tan w, ou te gentan gaspiye jenès ou. Men sa k pase, lè tout gentan fin konnen w, sa vle di doub 6 mouri nan men w. Ann ale, nou ap pati pou dezyèm. Dezyèm nan, kisa l di? Madichon koukou pa touye w, men li degrese w. Mezanmi, Ayisyen nou gon seri pwovèb lè y ap pale. Madichon koukou pa touye w, men li degrese w. Sa vle di nou konprann sa sa vle di. Sa vle di, depi w wè moun gen madichon moun nan ba ou, men lè l pa tiye w, men li retire pwa sou ou kanmenm. Mezanmi, se sa pwovèb la vle di. Ann ale mezanmi. Nou pa gen pwoblèm, n ap avanse avèk ou. N ap pati trè brèf. Twazyèm nan, kisa l di? Bouch bwase, grangou tchoule. Sa sa vle di? Sa vle di m te kapab nan lari depi maten, swa m t ap travay, oubyen m te sòti, m te ka jwenn yon manje nan lari a m pa t renmen, oubyen m gendwa pa t gen anyen pou m manje tou. Men m kwaze yon pwochen sou wout mwen, li ban m yon bagay m pase nan bouch la. Sa vle di, mezanmi, menm jan bagay la t ap manje m anba kè m ki t ap rele tiwodò, tiwodò a, anbyen, depi bouch la brase, anben sa grangou a fè, grangou a tchoule. Lè m di tchoule, sa vle di grangou a, li fon bese. Ann ale mezanmi, se bon kreyòl n ap pale avèk ou. Mezanmi, nou prale, ann ale. N ap avanse avèk ou. Nou pati pou katriyèm nan. Ann ale. Kisa katriyèm nan di? Nan grennen mayi a, n a regle bougon an. M sonje lè nou timoun, n ap leve, lè w fè yon dezòd, swa granmoun ou voye w ou pa ale. Epi swa l di w fè yon bagay ou pa fè l, enben l di w pa gen pwoblèm non. Nan grennen mayi a, n a regle bougon an. Sa vle di, gen li gon bagay li t ap ba ou, enben li redui ladan l. Konsa tou li gen dwa fè mechanste avèk ou tou, li pa ba ou l. Sa vle di, se tout sa pawòl sa vle di. Sa vle di nan grennen mayi a, n a regle bougon an. Si l t ap ba w 10 goud la, li ka fè mechanste l ba w 2 goud, li ba w 3 goud. E konsa tou, jodi a, si l t ap ba w bon plat manje, enben sa l fè, li leve jodi a, li pa fè manje, li kite vant ou ap rele anmwey, anmwey. Sa vle di, nan grennen mayi a, n a regle bougon an. Ann ale, mezanmi, n ap avanse. Men senkyèm nan, mezanmi, pawòl tèt chaje. Men, lè kabrèt la kole, n a konn non bèf la. Hey! Souvantfwa, gen anpil moun ki tande mo sa, anpil moun tande pawòl sa, y ap mande, kisa sa pawòl sa vle di? Anben, nou pral esplike yon ti kal nan pawòl sa. Sa vle di, lè kabrèt la kole, y a konn non bèf la. Sa vle di, ou menm jèn fi, ki gen 3, 4 mennaj, 5 mennaj, ou pa janm dakò ret a youn, youn pa janm kontante w. Anbyen, e nan zòn kote m sòti a, lè w tande yon jèn fi nan kad sa, nan sitiyasyon sa, li pa janm gen yon mennaj fiks, e 3, 4 li genyen, anben, lè w tande pye l mare, mezanmi, lè a rele pye mare a, lè l ansent, sa di se pa pou mwen, ti Pyè di se pa pou mwen, ti Jak di se pa pou mwen, ti Jan di se pa pou mwen, lè konsa w tande moun yo site non yo di atè Nawèl. Mezanmi, men pawòl, men zen, nou pa t mande m pou zen, men pawòl, n ap aprann avèk mwen, ann ale, se pwovèb kreyòl yo n ap lage, mezanmi. Nou pati konsa, nou pati. Machin nan chaje, avyon kanpe p ap fè bak, ann ale. Jan chat mache, se pa konsa li kenbe rat. Ayayay, pawòl sa yo nou tande yo souvan. Mezanmi, sou Ayisyen, si se Ayisyen natif natal ou ye, ou pa fouti di ou pa konn tande bagay, pawòl sa yo. Jan chat la mache, se pa konsa li kenbe rat. Sa vle di ou ka gen yon timoun lakay ou la, l do pase yon mouton. Epoutan se yon po mouton k kouvri l. Frè m ak sè m yo, lè n ap gade bagay k ap pase de nos jours la, bagay ki bay tèt chaje, bagay timoun ap fè, mezanmi wo. Sa vle di, pwovèb la di, jan chat mache, se pa konsa li kenbe rat. Sa vle di, jan w wè l ap mache dousman, se pa tout li sa, se pandan l lakay la, anndan kay la, li rete konsa, men se pa tout li sa, li pa moutre w tout longè l pandan li lakay la. Ann ale, n ap avanse avèk ou, mezanmi. Men setyèm nan, men ki se yon remèd. Ann ale. Setyèm nan di, ret trankil, se remèd kò. Ann ale. Mesye, m sonje gon eleman. Mesye sa, li gen madanm Difò, li gen madanm Leyogàn, li gen madanm Dano, li gen madanm Grangwav, li gen madanm Foche. Mezanmi, m pa ka kontwole konbyen fi mesye sa gen, epi papa misye vin aprann sa. E tanzantan, yon kalite fi diferan ap antre nan kay kot papa ye a. Yon bon jou, papa rele misye, li di pitit gason m, vin pale w. Li di men mwen papa. Li di, ou konnen gon remèd doktè ap chèche dan lemond, yo poko ka jwenn li. Li di men papa, ki remèd sa? M konn se sida, yo di yo poko ka jwenn remèd li. Li di pitit mwen sa pi rèd pase sida. Li di, oh, papa, enben kisa l ye la? Li di ou konnen tout gran famasi pa genyen, al tout nan store pa genyen, doktè ap chèche l, tout moun ap chèche l, yo pa ka jwenn li. Enben pitit la di papa, enben di papa si w konnen yon remèd konsa, enben di m li non. Papa di pitit gason m, epi l fin di l sa, l plenn, li di, pitit mwen, rete trankil wi. Sa vle di lè w rete trankil, se yon remèd li ye pou kò a. Ann ale, n ap avanse mezanmi. E bèl pawòl n ap ba ou la nèt. Nou prale, n ap avanse. Uityèm pawòl la, ann ale mezanmi men pawòl. Rad sal lave an fanmi. Sa sa vle di? Pafwa moun nan gen dwa fè yon bagay la, epi pou yo ta mennen l devan lajistis, pou lajistis ta frete li, ba l pèn li, men dèske se nan mitan fanmi l li fè l, yo kase fèy, yo kouvri sa, yo ranje sa antre yo menm. Anbyen, pa gen pwoblèm, mezanmi, men rad sal lave an fanmi, se sa pawòl sa vle di. Anpil fwa moun nan fè yon bagay, e pou yo ta remèt li a lajistis, pou yo ta frete l byen frete, pou yo ta ba l pinisyon, anbyen, dèske l nan mitan fanmi ni, yo jere sa antre yo menm. N ap avanse avèk ou, se e monte n ap monte, n ap monte volim nan, n ap bay, n ap bay, n ap bay volim. Ann ale la, sa l di la, lafimen pa janm leve san dife. Mezanmi, tou souvant fwa nou tande pawòl sa yo. Depi w tande yon pawòl flite, pawòl la sòti, enben li pa janm, lafimen an ou wè a, si pou gen lafimen fòk gen dife. Anpil fwa ou tande yon pawòl flite, moun nan di l pa anwo, l pa anba. E atansyon, gon kote ou te di sa kanmenm. Ann ale, sa l di, lafimen pa janm leve san dife. Pa gen pwoblèm, n ap avanse avèk ou. Mezanmi, n ap monte, n ap monte la, nou nan nevyèm. Mezanmi, men dizyèm nan. Alò, m pa konnen ki moun k ap dakò avèk pawòl sa k tonbe la. Pandan n rive nan pawòl sa, n ap salye yon gwo bout tonton e depi Ayiti ki rele Jovani Lindor alyas Ti Wotan depi Kolbè e kilomèt 48, setyèm seksyon Grangwav. Mesye sa, m konnen, mesye sa li menm li te ansenye mwen avèk yon pakèt pwovèb kreyòl. Enben, lè misye te rive la, nou te fè yon ti pale, nou te fè yon ti pale tou dousman. Misye di mwen, gason bouke pa fè fanm konnen. Bon, mezanmi, mwen menm si m bouke, m ap di m bouke. Alò, m pa konn pou ou menm si w bouke. Ou pa ka di w bouke. Gon kote pou men w rive, gon kote pou men w pa rive. Atansyon mesye, si n bouke, di nou bouke. Konprann? Pa al fè, pa al fè efò nou pa t dwe fè, se pandan nou bouke. Misye di mwen, monchè, se yon bon bagay m ba w la. Gason bouke, pa fè fanm konn. Sa vle di Bondye te gentan di gason dwe travay di pou pran swen fanmi an. Anbyen, mesye sa a, nou te kanpe nan pwovèb sa a, misye di m, gason bouke, pa fè fanm konnen. Alò, nou gentan nan dizyèm avèk ou la, alò, m pa konnen kisa ou menm ou plis renmen ladan li. Anben, mwen menm, n ap avanse la, nou nan dizyèm nan, n ap mache. N ap mache. Pa bliye dizyèm nan se gason bouke pa fè fanm konnen. Nou prale mezanmi konsa. Bon, mon pawòl. La, n ap salye yon gwo bout tonton ankò ki chita kò li e nan lakou Kòlbè nan Jouden alyas Sebout. Sebout, gran travayè e mesye sa ki te ban mwen e pwovèb sa. M sonje lè m te konn ap jwe mab nan lakou kay Ilann, anba mòn Tijo. A, e lakay mwen wi. Gen moun ki gen dwa bliye kote yo soti, mwen m pa ka bliye kote m soti. Mesye sa toujou gon bagay li vini avèk yon pakèt gwo tonton pwovèb kreyòl. Men sa l di. Veye manje kay vwazinaj p ap ede w mache nan nwit. Haa! Mezanmi, vin aprann, vin aprann, vin aprann. Sa m te di nou, si nou gen fo dan, retire l pou mwen silvouplè, paske gen gwo tonton pawòl ki pral pale. Veye manje, veye manje kay vwazinaj p ap ede w mache nan nwit. Mezanmi, Ayiti, bagay la difisil. Ou konn wè moun nan mete yon chodyè sou dife. E, depi lè pwa a nan dife, mezanmi, moun nan la. Jiskaske chodyè a pral grate, pafwa moun nan fè mechanste. E o manje a poko kwit. Li wè dife a mouri anba chodyè a, moun nan di w manje a poko kwit. Mezanmi, bagay la di Ayiti vre mezanmi. Mesye sa k te ban m pwovèb kreyòl sa, misye rele Sebout. Sebout. Hein, tout moun Kolbè konn mesye sa, moun sou lari kilomèt 48, pa ka pa konn Sebout. Lasalin, Ti Paradi, nou konn mesye sa k rele Sebout la. Enben, misye te di mwen, veye manje kay vwazinaj p ap ede w mache nan nwit. Ok, ann ale mezanmi. Se konsa nou prale, se te onzyèm nan, n ap pati pou douzyèm nan. Bon, men yon lòt pawòl ankò, pawòl tèt chaje. Ayayay, de mòn pa rankontre, de kretyen vivan ap rankontre. Ayayay, gon bagay ou fè frè m, gon bagay ou fè yon lòt moun. Sa ka rive ou panse ou pap janm wè moun sa ankò. Men frè mwen, se de mòn ki pap kontre. Men de kretyen vivan ap rankontre kanmenm. Enben kite m ba nou yon ti kal istwa sou grenn pwovèb sa ki di, de mòn pa kontre, de kretyen vivan ap rankontre. Enben, mezanmi, pou m te vin Chili, e te gen yon monkonpè manman mwen, e alò, mesye sa li menm ki deja pran 2400 dola ameriken nan men mwen pou m te vini avèk yon lòt ti kouzen mwen. Mesye sa, li fin pran kòb la, li voye yon fo lèt ban mwen. Apre l fin ban m fo lèt la, li di m mèt vin avè l. Mezanmi, lè m di misye, men, m wè yo make anile ladan l, alò se yon mo espanyòl ki make anurado, anulado, m di misye, men m wè l make anile. Misye di non, li gentan pale ak konsil la. Enben, m te di misye, m pa, m di misye pa gen pwoblèm. Epi m te fè yon lòt rezèvasyon, m te antre. Enben, lè m te pran randevou a misye, m di misye, bon, kilè m ap vini? Chak jou l ban m yon randevou, e telefòn li pèdi, tout bagay. Enben, lè m te resi kwaze avèk misye Plaza de Alma, misye te tèlman tranble, w a di se tankou yon moun ki te fè aksidan, ki pa mouri, epi kè l ap bat fò, tèlman misye t ap tranble. M te di misye, enben, de mòn pa rankontre, enben, de kretyen vivan ap rankontre. Pa gen pwoblèm, jiskaprezan, e alò, misye kenbe lajan an, li pa remèt mwen li. Men, Bondye li menm te montre m tout sa pou m fè, pou m te kapab vini. Enben, pa gen pwoblèm. Se sa, m te di nou chak pwovèb m ba nou, m ap ba nou ti kal istwa ladan l. Enben, pa gen pwoblèm. Bondye te montre m kòman pou m fè, pou m te vini. Enben, malgre m te vini, enben, sa te parèt difisil pou mwen, li te parèt di pou mwen. Men Bondye te ede m. Manman m ret depi Ayiti, l beni mwen. Li di, pitit gason m, mezanmi, m mèt di nou sa, m ap mache, kòmsi se pa mwen k ap mache. M ap mache, mezanmi, m konn tankou moun ki pèdi bonnanj mwen. Ou tande pou moun pran 2400 dola ameriken, mezanmi. Apre sa, pou jwenn yon lòt lajan pou vwayaje, pou malèt ou gentan fin fèt, tout moun nan zòn nan konnen w ap vwayaje. Epi pou gade pou wè, pou chita la konsa la, ayayay, bagay la t ap lèd anpil. Enben, pou m te jwenn yon lòt kòb ankò pou m te vwayaje. Enben, Bondye te montre m tout sa pou m te fè, pou m te rive. Enben, malgre sa, lè manman m tande m ap travay, m pa manje, m ap demegri sou pye, manman m di pitit gason m, sa w genyen? Yo di m ou pa manje, tèlman w vin piti, w ap panse, w ap kalkile pou kòb la. Li di pitit mwen, se Bondye ki te fè w travay, ou te fè kòb la. Bondye ap fè w travay pou remèt kòb la. Enben, manman m te pwononse yon mo benediksyon sou tèt mwen. Enben, bon, li te beni mwen. Ou menm tou ki gen pitit, pa di vye pawòl sou tèt pitit ou. Enben, bouch ou, li modi pitit ou e li beni pitit ou. Ann ale, n ap avanse. Nou gen pou n fè yon lòt videyo sou sa, nou p ap rete, ann ale. Ayayay, n ap mache, n ap mache, mezanmi, nou prale nan, nou rive la nan 13 la. Kisa yo di la? Se nan chemen jennen yo kenbe chwal malen. Mezanmi, pwovèb sa yo, nou konnen kisa yo ye. Anpil fwa moun nan konn ap kouri pou yon bagay li fè w, pou yon bagay li di w, enben, li konnen se fini l fin avè w. Enben, gon kote kanmenm w ap tann li. Ou poko konn wè ou gon zanmi, ou gon zanmi ou prete l, ou prete l yon kòb. A figi l te prete l la, epi lè pou l remèt ou li se yon lòt figi. Konprann sa vle di se nan chemen jennen yo kenbe chwal malen. Jodi a ou gen dwa prete l la pou l remèt ou l joure w li lave w byen lave. Enben, pi devan kanmenm, l ap toujou bezwen w ankò. Sa vle di nan chemen jennen se la yo kenbe chwal malen. Lè l vin kote w ankò pa prete l, l ap di w mechan, l ap ba w tout kalite non. Enben, n ap avanse, nou p ap rete, n ap mache. N ap mache mezanmi men dan la men pou n aprann pwovèb yo. Nou prale mezanmi n ap tonbe nan katòzyèm nan men pawòl. 14 la kisa l di? Rayi chen men di dan l blan. Haa! Mezanmi pwovèb sa yo se yon seri mo nou konn abitye tande. Konprann? Depi w se ayisyen natif natal m ap redi l ankò ou pa ka pa ou pa ka pa konnen jan de pwovèb sa yo. Rayi chen men di dan l blan. Sa vle di ou ka wè yon moun, ou ka gen tout pwoblèm avè l, men gon kalite l gen lakay li, fò w di kalite l genyen an. M konn yon bòs, yon bòs nou te konn travay mason ansanm, misye fò se vre, ou konprann, men tou tande l fin pran kòb la la tou frè m, demen si Dye vle l al chèche yon lòt kote pou l. pou l met jou a, paske kòb sa li te gentan manje l. Konprann sa vle di? E misye fò se vre, men li te gon ti defo lakay li. Men si l fò, nou dwe di l fò. Konprann? Anpil fwa, moun nan konn fè 99 byen. On sèl grenn mal li fè, enben nou jije l sou tout, nou jije tout sa l te fè ki byen yo, nou chavire yo, nou chavire yo, nou vin fè yo vin tounen 100% mal. Anpil fwa, mezanmi, moun nan gon bagay lakay li ki bon, nou pa ka repwoche l de tout sa ki bon pandan l fè on grenn bagay ki pa bon. Anbyen, rayi chen an, men di dan l blan. Nou prale, mezanmi, n ap avanse. Nou nan 14yèm nan la, nou pral pase nan 15yèm nan, pandan n ap ede w konprann 20 pwovèb kreyòl n ap pataje avèk ou la. Kisa 15yèm nan di? Pise krapo ede larivyè kouri. Ayayay! E m ap di w sa fò w leve ak granmoun ou pou konn bagay sa yo. Mwen menm m te leve ak grann mwen e m te jwenn yon pakèt lòt granmoun nan katye a tou. Se pa t moun, alò m pa t konn derespekte granmoun, m te konn tande lè y ap pale. Anbyen la a, men sa l di la, pise krapo ede larivyè kouri. Kisa sa vle di? Anpil fwa, nou konn tande mo sa yo, men nou pa konn siyifikasyon yo. Sèlman n tande yo pou tande. M sonje gen yon dam yon lè ki achte yon savon avèk yon fab nan men yon machann, epi gèlè ta sanble pou yon 45 goud konsa, men l te ba l 40 goud, epi l kwaze avèk yon pitit li nan wout lan, li t al nan lakou a, li pa jwenn li, enben, li kite yon nouvèl nan men pitit la pou manman an, li di, Di manman w pou mwen, pise krapo ede larivyè kouri. Sa vle di, kisa ki pise krapo a? Se 5 goud la l rete pou l ba li a, enben, li menm, pou l mete sou sa l genyen an, pou l kapab kontinye bat zèl li. Ayayay, men pawòl yo bèl wi mezanmi, konbyen moun k ap ban yon bwavo la? Konbyen moun k ap bay kite yon kòmantè? Konprann? Fè bon kòmantè mezanmi, pa fè vye kòmantè, pa joure. Ba pawòl yo bèl, yo bon, di m sa nou konprann de sa. Pise krapo ede larivyè kouri. Mezanmi, ann ale, n ap avanse. Jodi a, n ap aprann avèk mwen 20 pwovèb. Mezanmi, kreyòl, se bèl bagay. Ann ale, n ap mache. Mezanmi, men tonton, men tonton pawòl la, m te kenbe l la toujou. Kisa l di la? 16yèm nan di, Ti kouto ou jwenn bò chemen, se bò chemen l ap pèdi. Ayayay! Se la, mwen menm, e pawòl sa yo, mwen menm, pou kijan m konprann yo? La, Jezi li menm, pafwa l konn pale an parabòl. Men la, pwovèb sa yo, se yon pakèt parabòl k ap pale la. Ti kouto ou jwenn bò chemen, se nan chemen l ap pèdi. Mwen menm, pou mwen menm wi, alò m pa konn pou yon lòt, mwen menm kòman m konprann li. Jodi a, m ap di nou, mesye, kèlkeswa pou moun li te ye a, swa fi oubyen gason, pa janm kite yon fi kite mari l pou l vin viv avèk ou. Menm jan ou wè l kite mari l pou l vin avèk ou a, demen l ap jwenn youn ki pi anfòm pase w, pi byen kanpe pase w, pi konn abiye, pi konn pale pase w, enben l ap kite w, li pral pran yon lòt. De menm pou fi a tou, Pa janm dakò yon gason kite madanm li, di l ap vin jwenn ou. Enben gen de bagay. Menm jan ou wè li kite madanm pa l pou l te vin abite avè w, li t ap chouchoute w, li t ap ba w tout non, chouchou, doudou. Pa bliye, L ou wè ki ekri lanmou an, se e li menm ki ekri lanmò. R ki ekri renmen an, se li menm ankò ki ekri rayi. Konprann? Jodi a l ap trete w mon amour, doudou, demen maten l ap rele w malabou, l ap rele w boul labou. Tande? Li ta konn ap rele w doudou, enben, depi w wè l fin gagote w byen gagote, li fin satisfè, li wè se yon lòt li bezwen, enbyen sa l fè, li mache pòs li pou yon lòt li poko konnen. Mwen di w sa ankò, pa janm dakò yon fi kite mari l pou l vin, pou l di w l ap pran w, avè w li ka viv. Manti. Menm jan w wè l kite mari l la, enben, l ap kite w pi devan. Pa janm kite yon gason kite madanm ni l di w l ap vin viv avè w. Jèn fi, kenbe tèt ou. Jèn gason, kenbe diyinite w. Lavi a kapab ap maltrete w, men kenbe tèt nou. Se sa fè l di ti bout kouto jwenn bò chemen, se bò chemen, mezanmi, l ap, w ap, l ap pèdi. Ann ale, mezanmi. E ti kouto, anpil fwa ti kouto yo konn move wi, yo konn bon, men anpil fwa ti kouto yo konn move. Ann ale mezanmi. Men bon an li pa fasil pou moun twouve. Ann ale. Mezanmi, pa di m antre twò fon nan bagay la. Se pwovèb la ki di sa. Mezanmi men pawòl. 17èm pwovèb. Li di, degoute miyò pa pise. Ayayay. Zanmi m, si w se yon moun ki leve nan yon gran fanmi, ou leve nan yon fanmi ki genyen, ou p ap konprann jan de pwovèb sa m ap pale avèk ou la. M sonje yon fwa mesye, m nan yon travay, m ale, alò mwen m fè konstriksyon, m fè seramik, konprann, m fè ferayè, m travay nan chapant, alò mwen m se tout bagay sa yo, e mwen fè, mwen fè. Men sa ka rive ou menm, ou gen dwa konn fè yon lòt bagay. Mesye, m sonje gen yon eleman k parèt, mesye, e yo t ap fè yon anbochaj. Lè n di anbochaj, yo t ap anboche moun nan yon travay nan konstriksyon. Lè mesye a parèt, epi l mande, li mande, e, alò, e fòmann nan, pou l mete l fè yon semèn. Misye di, o, sa byen regrèt mwen pou ou. Moun nou t ap pran yo, nou gentan fin pran yo. Mesye, mesye a kanpe, li fè plis ke 30 minit, li kanpe l ap reflechi. Epi lòt moun yo ap travay. Epi l di mesye a konsa, ou konnen m gen 4 timoun. Yo lekòl, m poko konn kisa pou m fè pou m peye lekòl pou yo. Pou m ba yo manje, men m soti la m pa kite anyen lakay la. M te gen tout espwa m, jodi a si m vin la n ap pran mwen pou m fè yon semèn, men lè n pa kite m fè tout mwa, 2 mwa, men tanpri fè m fè yon semèn. Epi fòmann nan di misye konsa, monchè, sa byen regrèt mwen, e alò tout moun nou t ap pran gentan pran yo, w a vin lòt semèn. Misye di, frè pa m, Misye di, zanmi m, e konnen w pa konnen? Yè nou dòmi konsa, men jodi a m pran lari la, m vin la, m te chantye a. M di menm lè m te vin la, m te fè yon semèn, men gen moun k ap vann mwen, in fwa ke m te met yon jou travay, men m al m achte yon bagay, e m pot lakay la, timoun yo a manje. Malgre sa, fòmann nan ap gade misye toujou, fòmann nan di misye, monchè, e bon, sa w wè m pale avè w la, e m pa ka fè egzijans, men antouka, e w a vin lòt semèn. Misye di, frè pa m, Kèlkeswa jan sa l ye, li di, degoute miyò pa pise. Fè m fè yon semèn. Bon, li di, bon, menm lè w pa ta fè m fè yon semèn, fè m fè 3 jou. Epi gon lòt ki gade, li di misye, li gade fòmann nan, li di fòmann nan, ou mèt pran misye nan plas mwen an. Epi menm kote a fòmann nan gade misye, misye di, ki vin ak pawòl sa, li di, degoute miyò pa pise. Misye di fòmann nan, degoute miyò pa pise. Fè m, li mèt fè yon semèn, fè m fè non. Epi lè lòt la ale pou l ba l plas la, fòmann nan vin gon kè touche. Li pran misye l met nan travay la. Mezanmi, malere a travay, malere a travay. Li te di l p ap ka fè l pou yon semèn. Enben mezanmi, malere sa te fè plizyè, plizyè mwa travay avèk grenn pawòl sa l te di fòmann nan. Degoute miyò pa pise. Sa vle di, tan pou l pa fè anyen menm, Enben, li mèt se degoute l goute, mezanmi, li bon pou li. Lè w rete w pa pise a, li pa bon menm. Konprann? Pise a konn ret anba ti vant ou, l ap tiye w. Ann ale, mezanmi. Nou pati nan, nou rive nan dizuityèm nan la. Kisa l di? Boukannen soutni bouyi. Ayayay, si w se nèg, si w se moun ki leve nan kapital, nan Pòtoprens, alò ki leve Etazini, e Kanada, USA, alò m pa konn kote w leve a. Ou gen dwa pa konprann pawòl sa m di la, boukannen soutni bouyi. M sonje manman m konn ap bouyi patat, bouyi manyòk, bouyi lam, epi nou gentan pran de grenn manyòk la, nou bouyi, nou pran yon grenn patat, nou bouyi l anba sann nan, nou boukannen l anba sann nan. Epi l konn ap bouyi yanm tou, nou pran de grenn yanm la, nou gentan foure l anba sann nan, l boukannen. Enben, nou manje li mezanmi. Enben, pandan l boukannen an la, li soutni nou pou n tann bouyi a. Men, boukannen soutni bouyi. Mezanmi, se mesye e Giovanni Lindor alyas Ti Otan, depi kilomèt 48, m salye w sou trak sa. Zanmi m, m ap pataje 20 pwovèb kreyòl avèk moun yo. Ann ale. Mèsi mezanmi. Èske nou konprann sa m di la? Boukannen soutni bouyi. Pa fouti di m depi w te pase maladi timoun ou pa t konn boukannen, ou boukannen. Konprann? Pandan y ap bouyi, lam nan ap bouyi la, epi gon jaden mayi tou vèt, w annik pase nan jaden an, lè w kase de mayi, kow! Epi w mete l anba dife a la, l gentan boukannen. Yn fwa ke li boukannen, bon, w voye l nan bouch la. Menm jan m te di w talè a, bouch brase, grangou tchoule. Ann ale mezanmi, n ap avanse. Pou nou fini, n ap avanse mezanmi. Men 10, men diznevyèm nan, kisa li di? Sa je pa wè, kè pa tounen. Anpil fwa nou konn tande pawòl sa yo. Gen anpil moun souvan m tande k ap di pawòl sa. Sa je pa wè, kè pa tounen. Anben sa, kisa sa vle di? Anpil fwa moun nan konn jwenn yon bagay la, epi yo di misye, oh, si w te wè kot bagay sa te fèt, ou pa ta manje l. Misye di, monchè, antouka, m pa t la lè yo t ap fè l la, sa je pa wè, kè pa tounen. Epi, alò mwen menm se konsa m konprann li. Ou menm si w konprann li yon lòt fason, eben, sa se ou menm. Eben, n ap avanse mezanmi pou nou fini avèk sa je pa wè, kè pa tounen. Konprann? Sa vle di, e tonmtonm nan m konn ap fèt, e m konn, m t al ka yon kouzen mwen Pòtoprens, e lè w pase nan ri de la Réunion, tonbe nan ri de lantèman, ou vin moute nan ri Makajou a, Enben nan ri Disant lan gon tonmtonm ki konn ap fèt dèyè a mezanmi si w wè kot lam sa yo bouyi si w wè kote y ap pile tonmtonm nan enben se pa bagay pou ta met nan bouch ou enben lè tonmtonm sa rive devan nan restoran oubyen kote y ap vann li an Anben, lè moun nan ap manje li, mezanmi se pap, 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 pap. Sitou pou moun Jeremi yo, yo renmen tonmtonm. Mwen menm, m eseye manje l plizyè fwa, m pa kapab. Epi gon lòt ki di, si w te wè kot tonmtonm sa fèt, ou pa t ap manje l non. Li di, monchè, sa je pa wè, kè pa tounen. Ann ale mezanmi, n ap avanse. E se 20 bèl pwovèb n ap pataje avèk. Mezanmi, men dènye a. Dènye a di, Kout manchèt nan dlo pa gen mak. Hey! M plenn wi. M plenn. M te tande, m te tande yon madanm a mouche ki t ap goumen. Alò, alò, yo t ap goumen fè diskisyon. Epi, ta sanble fi a, e, gon lòt, gon lòt sou kote. Epi, Y ap, yo rele mari a, yo di l sa. Epi misye vini l ap bougonnen pa anba, y ap joure, y ap pale, y ap pale anpil. Epi fi a rete l di misye konsa, bon sa w gen w plen nan tèt mwen konsa, afè m pou mwen, m fè menm lè avè l, m gen menm laj avè l, kout manchèt nan dlo pa gen mak. Kote w wè, èske w wè mak la sou mwen? Mezanmi, m ap di nou sa, kenbe tèt nou, fè respè nou. E, konprann? Swa kit pou fi, kit pou gason. E gason k ap mache bay kout kòd yo. Kout kòd la, kisa sa vle di? Nèg andeyò ap konprann sa byen. Moun nan konn gon jaden zèb la, frè m. Konprann? On tèren li gen an zèb, epi li kite l la, moun pa mare bèt ladan l. Ebyen, nèg konn leve 3 zè di maten, 4 è di maten, y al fè kout kòd nan jaden an. Ou konprann? Y al fè kout kòd nan chan zèb sa, mete bèf yo manje, epi kou l pral jou, epi yo pran bèf la, yo kouri avè li, epi lè mèt jaden an vini, oubyen lè mèt zèb la vini, li wè bèt manje, men li poko ka jwenn li. Sa vle di, mesye k ap bay kout kòd yo, sispann bay kout kòd. Oke? Anben, pa gen pwoblèm, mezanmi, mwen pataje avèk nou 20 bon pwovèb kreyòl. N ap aprann yo byen. Epi, mezanmi, kite yon kòmantè pou n kapab kontinye travay. Nou gen lòt toujou. Konprann? Nou gen lòt k ap fri. Nou gen lòt ki nan kouti la tou. Men sa vle di nou pa ka ba w tout pou n chaje tèt ou twòp. Ebyen, nou pataje avèk ou 20 jodi a. Ebyen, pa gen pwoblèm. N ap di w, ou menm ki gade videyo a, kite yon kòmantè, kite yon like. Epi pataje l, epi si w aprann li tou, ede yon lòt aprann li. Konprann? Ede yon lòt aprann li. Konsa, nou p ap janm. Konsa tou n ap aprann, pase aprann, ou p ap janm twò gran ni twò piti pou aprann. Anben oke zanmi m yo, n ap rete la, se te yon plezi pou m te avèk nou jodi a. M ap salye nou ankò nan non Bondye lavi a pou yon lòt videyo. Rete byen avèk lapè Bondye ki gen tout pouvwa a. N a rewè ankò pou yon lòt videyo. Rete an pè, ke lanmou Bondye kouvri nou. Sa ki di la yo, m ta swete li pa pase nan zòrèy nou pou l soti nan lòt. Anben, mèsi.